Chak aksyon w poze san w pa menm reyalize, bagay ou pa menm rann kont se yo menm k ap trase avni w. E pa bliye lavi w se rezilta chak grenn chwa ke w fè. Bonjou bonswa tout moun, mwen se Rosalou e jodi an mwen kontan pou m la ansanm avèk nou e m pote yon pi bèl videyo pou ou. Desizyon ki kapab genyen gwo enpak sou lavi w si ou deside reyisi nan lavi a. Premye bagay, ou pito jere echèk ou osinon regrèt pou tout lavi w. Gen anpil moun ki gen tandans pa vle echwe, yo pa vle eseye paske yo pè echwe. Lè yo echwe gen moun ki ka griyen dan sou yo, gen moun ki ka kritike yo, gen moun ki ka nye lefè ke yo te eseye e yo echwe. Moun ki echwe pa bliye se moun ki te eseye, se moun ki te tante. Men yo pa reyisi. Men nan plede eseye, nan plede eseye, ou ka reyisi. Gen sa ladann. Fòk ou echwe pou rive pi devan. Fòk nou pa bliye ke echwe, echèk lan, rete yon etap nan lavi a. Rete fè pati de eprèv ki genyen nan lavi pou reyisi. Donk, fòk ou pran echèk epi pou rive pi wo nan echèl la. Regrè ke ou pa t eseye. Kisa sa vle di? Ou gen dwa regrèt ke w pa t janm te eseye nan lavi w. Paske, afòs ke w pa eseye, ou pa janm reyisi. Ou pa janm gen tandans pou fè yon pa vè la réussite ditou. Paske w pa t janm te eseye. Èske w prefere rete ansanm avèk lefè ke m te eseye, m echwe epi m reyisi kanmenm? Osinon m pa eseye menm, m regrèt paske m pèdi yon ekip tan, m pa t janm te eseye nan lavi m? Nan de bagay sa yo, ki desizyon w chwazi pran nan lavi w? Dezyèm bagay, èske se ou menm k ap mennen lavi w osinon se lavi a k ap mennen w? Kijan m ka di sa pou pi senp, èske w se chofè lavi w osinon ou nan machin nan y ap kondi lavi w pou ou? Ban m eseye klè ansanm avèk nou. Lè se ou menm k ap kondi lavi w, se ou menm k ap kondi vi an. Donk se ou k ap kondwi tèt ou. Ou pran desizyon k ap bon pou ou, ou ka toujou mande konsèy, ou pran desizyon k ap bon pou ou, ou fè sa k ap bon pou ou. Ou mete w nan direksyon ki pi bon pou ou an, ou fè adwat, ou fè agoch, volan w nan men w, se ou k ap kondwi lavi w. Men, lè se moun k ap kondwi pou ou, ou nan lavi a, men se moun k ap fè agoch avè w, se moun k ap fè adwat pou ou, se moun k ap deside pou ou, se moun ki pran, ya, se moun ki pran desizyon pou ou, ou jis la, ou jis ap viv, ou sèlman wè gen lavi, ou antre nan mond lan, w ap fonksyone, w ap viv, se konsa. Ou pa fè okenn efò, ou pa fè okenn efò. Ou jis wè mond la ap mennen w rete konsa sèlman. Ou pa fokis sou anyen, ou pa deside fè anyen, ou pa pran desten w an men paske se pa ou k ap gide tèt ou, se pa ou k ap dirije lavi w, ou jis rete nan yon bis ke y ap mennen, y ap fè agoch, y ap fè adwat ansanm avèk li. Èske w deside rete nan liy ke y ap mennen osinon w ap mennen tèt ou? Twazyèm bagay, se swa m rete nan peyi m osinon m al nan peyi lòt bò dlo m al chèche lavi miyò. Tou de gen enkonvenyan, tou de gen avantaj. Lè m te piti, m te souvan di mwen menm pa gen anyen k ap fè m al bite, k ap fè m al abite nan peyi etranje. M ap rete Ayiti. M ka toujou al nan peyi etranje, m al fè yon etid, m al vizite, etsetera. Men m ap retounen vin viv ansanm a fanmi m, a zanmi m kote m te fèt, kote m pi alèz. Men kòm nou wè kòman peyi an ap vire nan men moun, gen moun ki chwazi ale nan peyi lòt bò dlo pou al aprann, gen ki chwazi pou al chèche lavi miyò nan peyi etranje. Pa chèche opine sou desizyon ke yon moun pran. Se swa l rete nan peyi a, osinon li ale nan yon lòt peyi. Sa se chwa, sa se chwa pa moun nan. Men, sa pral depan de ou menm kijan w vle viv chwa sa. W ap fè chwa sa avèk tèt klè, èske w deside rete nan peyi w? Èske sa fè plis byen pou ou? Èske sa pote plis bonè pou ou? Osinon, si w ale nan peyi etranje? Sa se ou menm ki pral konnen. Se swa m rete nan peyi m, osinon m al nan peyi etranje. Sa se ou menm ki pral konnen, sa se chwa, chwa pa w. Katriyèm bagay mwen ka pataje ansanm avèk nou. Pwofite de jodi a osinon mete sou kote pou demen. Kòm nou wè l deja, jèn de nos jours, granmoun, peu importe, se pwofite, pwofite, enjoy tout ti kòb yo genyen, yo pwofite l nan tan ki genyen jodi a. Dayè yo di yo wè jodi, yo pa konn demen. Yo pa konn si yo p ap mouri demen si Dye ve. Sa yo genyen an pou kiyès y ap kite l. Vrèman, sa nou di an li vrèman enpòtan. Sa nou di an vrèman bon. Men, lè ou depanse tout sa w te genyen, lè ou depanse tout avwa w, tout ti benefis ou, tout ti ekonomi w nan jodi an, epi demen ou vin pa ka fonksyone ankò. Kounye a, se ekonomi jodi an ki ta pral sèvi w nan demen. Men lè w te pran tout sa w te posede nan jodi, ou te gaspiye l, ou te trip ansanm avè l, ou te bwè a zanmi w, pran plezi w, kounye a nan demen, kisa w ap fè? Paske w pa vrèman gen okenn ekonomi. Pa di okenn moun pa jwi. Pa gen okenn moun ki ka opine sou lavi yon moun k ap enjoy lavi l. Ou pa ka di moun nan pa jwi lavi l, dayè se li ki fè kòb li. Men, jwi jodi an, Jwi jodi a, enjoy jodi a, sere pou demen. Sere pou demen. Senkyèm bagay, inyore pwoblèm osinon jere pwoblèm nan. Gen anpil moun ki gen tandans pa jere pwoblèm yo, yo inyore pwoblèm nan. Men fòk nou pa bliye ke nan inyore pwoblèm, se tankou yon maladi, se tankou yon blesi, li vin santi. Paske ou pa bat pou geri blesi a, w ap pase sou li. Lè w gen yon pwoblèm, se jere pwoblèm nan, jere sous pwoblèm nan, yon fason pou w ka pase sou li. Wè lè yon pwoblèm la, se istwa de inyore l, li p ap janm fini. Non, pwoblèm sa p ap janm fini. Se mete pwoblèm nan devan, jere pwoblèm nan. Aksantye sou pwoblèm nan, pote solisyon pou li, epi pou tout sa fini une fois pour toutes. Paske depi w pa jere pwoblèm, w al dèyè pase sou li, l ap tounen frèt pou l kale w. Paske tout pwoblèm gen solisyon, ou sipoze jere pwoblèm nan. Kounye a, ou menm kisa w vle? Èske w deside pase sou pwoblèm nan? Èske w deside pase sou pwoblèm ou? Osinon jere pwoblèm ou genyen an. Donk, se te Rosalou, m te kontan ansanm avèk ou, m te kontan pataje kèlke pwen sa yo ansanm avè w, k ap ede w bay direksyon lavi w, k ap ede w gide lavi w sou kèlke pwen ki vrèman enpòtan. N ap rewè pou yon lòt videyo ki pi bèl. Se te Rosalou, tchaw, a la pwochèn!